Ke Bondye beni nou tout nan non Senyè Jezi. Ke Bondye beni ou menm. Ke Bondye beni fanmi ou e tout vwazinaj ou. M ta renmen ou fè anpil atansyon nan tèks ki nan Bib la, nan sa ki ekri nan Bib la, nan Sòm 119, vèsè 28. M ta renmen pale ak moun ki an tristès, moun ki tonbe, moun ki nan depresyon, moun ki panse tire tèt li, ou menm k ap gade m nan emisyon sa a, ap panse tire tèt ou. Gade sa ki Bondye ap pale avè w, pawòl l ap ba ou nan moman sa a. Bib la di, Mwen gen lapenn. Mwen gen lapenn. Dlo ap koule m nan je m. Mete m sou de pye m ankò, jan ou te pwomèt la. Sa te yon priyè. Moun ki ekri liv Sòm, li te fè yon priyè. Nan Sòm 119, vèsè 28. Ki jan nanm nou ka resevwa fòs daprè lapawòl Bondye? Ki jan sa se posib pou yon moun ki an tristès, pou yon moun ki nan lapenn, dlo k ap koule nan je l, paske li pèdi bagay, yon moun ki tonbe, ki jan li ka leve tèt li ankò? Ki jan, zanmi m yo? Ou pa bezwen tire tèt ou. Ou pa bezwen pèdi lavi w pou lapenn sa fini. Ou ka resevwa solisyon pou pwoblèm sa san remèd, san tretman, sèlman atravè pawòl Bondye. Ki jan? Ki jan? Petèt ou mande m konsa. Ki jan? Bon, sa se grandè pawòl Bondye. Ou ka ale nan nenpòt legliz inivèsal kote ou ye, vit pou ou tande pawòl Bondye a. Ou pral tande pawòl Bondye a, e pwòp pawòl Bondye a va ba ou lavi. E va restore lavi ou. Tristès sa va soti, doulè sa va soti, epi ou pral ankouraje tèt ou ankò. Ou pral gen fòs, kouraj pou viv lavi a. Anplis de sa, ou resevwa lajwa, paske pawòl Bondye ban nou lajwa. Ale vit, pa espere anpil tan pou ale, pa rete kalkile. Ale kote ou ye, chache legliz inivèsèl kote ou ye, pa gen pwoblèm si ou gen rad, si ou pa gen rad, ou pa bezwen peye anyen. Ou ka ale, e ou pral resevwa benediksyon. Ban m repete pawòl sa. Mwen gen lapenn, dlo ap koule nan je m. Mete m sou de pye m ankò, jan ou te pwomèt la, daprè pawòl ou. Sòm 119, vèsè 28. Ke Bondye beni nou tout, e a la pwochèn.